lakay, nou toujou nan zòn nan, nan plas nan, tout kote nou ye, nou la. E egzakteman kote m ye kounye an se South Beach. M vin lakay vin jwenn mwen la. They bless me by coming by and seeing me through the casting call for Miami Hound Dogs, the next film by T. Deleurme, starring Daniel Adolph. You might know of him from Where's the Justice? He had a part in The Birth of an Assassin. We have Anthony Alexander actually on the film as well. Misye te nan Where's the Justice? Epi yo, tout de patnè yo te nan Dyab Baba avè m tou. So ou wè yon ti jan kijan nou act ansanm. E synopsis movie an, Cairo, Xavier, Bryce, three modern day Casanovas. They're known for whipping it up with the ladies. Miami is their playground and the weekends is where the games begin. Their weekend itinerary consists of a typical trifecta of beaches, parties, and girls. But this particular weekend doesn't quite go as planned. The guys meet some out-of-towners who challenge their hound dogging abilities. Ou konn sa hound dogging lan vle di an anglè? Hound dogging lan se yon nèg ki pa jwe menm! Lè se bagay fanm. Nèg yo pa jwe menm, yo al tout kote yo tcheke fanm bagay konsa men gen de lè, gen de fanm ou pa vle tcheke epi l ba w pwoblèm. Sa se yon ti synopsis movie an. Men sa n ap fè avèk movie an, lè movie an, n ap kòmanse filme an janvye. Lè movie an fin filme, se yon movie nou pral mete nan festival sinema ameriken. E jan festival sinema ameriken, you start in the festival, you submit your film, and it does a tour of the festival. Sundance, Cannes, Tribeca, Toronto. Epi lè l fin fè tour festival lan, se lè sa e konpayi distribisyon yo fè deal avè w pou mete movie w yo deyò e nan domèn sinema ameriken. Se sa n ap eseye fè avèk movie an, n ap eseye fè yon lòt bagay, yon ti jan diferan. Nou p ap janm bliye pèp ayisyen an, men n ap eseye fè l yon ti jan pi fasil pou pèp ayisyen ka jwenn movie yo, paske ou konnen lè w ap vann movie yo nan domèn movie ameriken, ou ka al nan Blockbuster, Walmart, Target, w ap jwenn movie yo. So nou p ap janm kite nou e pèp movie ayisyen, nou toujou la pou nou, but we're just trying to get to another level so we can help our own people. Paske nou pa ka ede ayisyen si se nan men ayisyen sèlman n ap fè kòb. Peace out. T Deleurme. Holla!